Chwazi pou zanmi m. Pitit ou m chwazi pou zanmi m paske pitit ou pa gen anyen. Èske m pa di w depase deja Samy? M pa di w depase? Depase de fanm nan! Depase! Pitit ou mwen m chwazi pou zanmi. Mwen m pap gen lòt zanmi e Christoo m chwazi pou zanmi mwen. Mwen menm Christoo m chwazi pou zanmi mwen, m pa bezwen lòt zanmi. M pa bezwen lòt zanmi. Kote Samy? Samy? Kote Samy? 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 Sa gen la? Pa di m se pale m sot pale avè w la ki fè w nève konsa. Sèlman sa m te ka di w, mwen met manje sou tab la pou ou, al manje lè m tounen pou m jwenn dlo sa nan je w pou m moutre w kiyès mwen ye. Kyèt! Sa sanble yon moun m rekonèt m frape a. Oh oh. Ey, demwazèl, fon ti tann mwen m pale w silvouplè. Bonsoir. Bonsoir. Ekskize m wi, kòmsi m remake pandan m frape w la, m wè w sanble yon moun mwen rekonèt. Vizaj la pa parèt enkoni pou mwen tou non. Humm, e pa ou menm ki te lekòl CPJL la? Wi m te lekòl la men m pa raple m anyen de ou. Mwen menm ou pa sonje a wi, ki te toujou ap met chalè nan klas la, toujou byen cho, byen anlè. Ou genlè bliye m pitit. M pa sonje w men, m pa sonje w vrèman. Ala menm non w m pa bliye. Humm, ki bò w te chita? Nan ban dèyè a, ou pa sonje blak ki toujou ap bay pwoblèm nan klas la? Wi cheri. Mezanmi gad fi a! Kòman w ye la? Anfòm cheri doudou. Oh, pou dat m pa wè w. Madanm kòman w ye? M la wi pitit, ou konnen nou pa fè gwo bri. Sa w regle menm pitit? Pitit mwen la, mwen la pitit. Ah bagay yo anpil, son long istwa pitit. Ou marye? Ah non m poko marye non men ou menm depi sou jan m santi w la m wè w sanble marye. Wi m te marye vrèman, jan w di l la m te marye men long istwa, mari m te arive pèdi lavi l cheri. Oh tèt chaje wi bonè konsa. Men l kite nan yon bèl ti pitit fi, m santi m vrèman fyè. E vre? Oh antouka m kontan pou ou malgre sa ou sipoze fyè de sa menm ke w pèdi mari a. Mezanmi pitit. Gad fi a. Ou byen bèl. M sezi wè w men gwosè w pitit e ou kap mennen. Se pa sa. On strès nan kò m. M oblije, m oblije mete m toujou fre akoz de pitit mwen paske ou konnen e sou mwen l ap swiv. Fò m toujou fre. Mwen menm pitit e pa dat m di konsa a m pa gon bon vye zanmi non. M ap mache la epi kounya menm kwaze avè w pitit e kounya m pral gon bon zanmi. E kounya nou pral ouvè kò nou. Wi. Pitit o, mezanmi sa w fè menm nan lavi a pitit? M la, m la ou konnen. Ou p ap travay, ou p ap fè anyen. M ap fè ti degaje m wi men pa gwo, ou konprann. Pitit, se gwo koze. Antouka malgre jan sa te ye pitit, mari m pa mouri kite m nenpòt jan. Antouka cheri men pito lakay mwen. Fò w vin lakay mwen. Oh, m ta renmen w vin lakay mwen cheri pou nou lage zen. E jan m anvi pale. Mwen m tèlman bezwen moun pitit pou m te pale, pitit mwen bezwen moun tankou kòmsi pou m ap esplike bagay. Oh mon Dieu, m tèlman santi m kontan paske m wè w. Depi w pa tande nenpòt jan gwo koze wi lè konsa. Hey, bay moun a lajan k ap pale wi. Oh pitit pa mal. Mal, antouka m a gentan esplike w fò w vin lakay mwen. Ebyen ok. Ebyen kòmsi m konn kot fi a rete wi, jan l ap di fò m vin lakay li a. Non, konnen paske m ap pran nimewo telefòn ou apre sa m ap rele w epi. W ap fè m konnen pou m vini. Ebyen ban m ba w nimewo m nan non. Wi, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. M ap mete l la. Rele m wi, pitit. Pa rele w menm. Ou konnen depi w rele m, m ap pull up sou ou. Ok, cheri doudou. Ebyen, m byen kontan wè w wi, cheri. Ebyen, ok, n a pale, tande. Ok, cheri doudou. Ok, madanm. Ok, dakò, baby. Dakò, cheri. Hey! Gad kote m vin kwaze avè l la. Humm! Jan tifi sa te konn ap fè pòz bon timoun li nan klas la, kounya l te gentan marye la jiskaske mari l mouri. Humm! Kòm m wè l pale m tou de afè lajan, m pa gen pwoblèm cheri, m pral byen jere l afè lajan avè l. Humm! Epi se sa tou pou m al bay Nounous. Hey! Humm, ke m fouti poze la pou m rele Nounous pou m ba l zen an. Apa l pa janm pran apèl la. Alo. Dat m ap rele w la fi. Hey, menm fouti chita bò lakay ou a la kote nou konn chita pou nou pale a. Fouti vin kote m non pitit, m gon zen pou m ba ou. Vini cheri, e ou m ap tann la. Ateri sou mwen. Plat. Enben ok. An, ou pa twò lwen? Enben ok, m ap tann ou. Hey, bon ki zen fi sa pral ban mwen la? Kè m cho wi. Ban m rele l pou m di l m prèske rive. Alo. Men m prèske rive wi. Bon, ki zen sa pral ban m la fi? Antouka, kè m cho, m pa ka tann non, men m ap vini, m prèske rive. Ebyen, oke, dakò. Donk imajine w, se yon bèl moun konsa, m pa dòmi sou tè sa. Donk m poko janm kwè si e pa nan rèv m ye oswa si m pa nan ilizyon. Serye? Oh, waw. Zanj konn viv sou tè? Wi. Ba sa m nan di w, sa m santi yo jis, m pa gen mo pou m di w yo men. Jis ale. Dezole, ou pa merite pou ta chita yon kote konsa. Ou chita yon kote konsa, mwen jis. Waw. Chak fwa m gade w, m anvi di w, men gen mo men mank. Pa gen mo? M ka eseye konprann, donk, e pa premye fwa m pale avè w, men m pa imajine w nan ki nivo m renmen w. Menm si w reflechi, w p ap ka detèmine l. Donk, sa jis ineksprimab. Wi. Ou bèl mwen. Oh. Gad madanm mwen. Ou fè m timid. Non, baby, e pa pou m mete sa. Wi. Non. I love you, chérie. I love you. mezanmi, pou dat fi sa rele m li di m li prèske rive sou mwen la, epi l poko ka ateri toujou. Ah, mwen m santi kè m cho wi mwen menm, depi m gen zen an, se lage pou m lage l pou m santi m alèz mwen menm. Oh, pou dat on ti zen m ap bay moun nan, l konnen depi m ap bay zen mwen menm, e sou sa m fokis. Pou dat m ap tann li pou l ateri sou mwen la, l poko ka rive toujou. Ah, antouka te m tann li. Men l resi ap vini an. Hey, sè m! Sa gen la menm madanm? Poze pitit, poze, poze. Pou dat m pa wè w. Ah, m pa renmen jan w ye a tou non. Pou dat m di w m ap tann ou la w pa janm ateri sou mwen. Cheri, pa fòt mwen, wè. Dat nou pa wè cheri. Wè m pa vin la pou lòt bagay. Ban m zen an. An, kou parèt e zen an ou bezwen. Ban m zen an cheri. Ou te salye m ou konnen fò w bo m avan. Ah sista ou konnen baby, ban m zen an. Non, sa li ye pou salye m epi pou m ba w zen an. Ou konnen fò w salye m. Cheri kè m cho, kè m cho bebe. On ti bizou pou zen an. M byen ok pitit e. Kounye a sa w regle menm pitit? Pitit mwen la, m la sè m. Kounye a nou te gen randevou abiman? Ah bon konnen depi lontan e konsa nou ye nou menm. Paske m wè m met tèt djin, se lè sa ou menm ou mete l tou. Be baz la k konsa. Ou konn bagay yo pitit. Nou ini. Nou ini. Oh, ban m di w pitit. An palan de zen, kiyès ou konnen m al wè, m al kwaze pitit pandan m sòti, a ki moun ou konnen m al kwaze pitit? Ban m di w. Ou pa sonje lè nou te lekòl CPJL, on demwazèl, kòmsi li te nan klas la, toujou fèmen, stipid, zuzu, ap fè stil, bagay sa yo, ou ka wè kiyès wi. Se pa demwazèl ki te gwo. Zuzu toujou apa. Ah pitit ou wè kiyès pitit. Avè manzè m al kwaze pitit. Men e kounya lè m kwaze a manzè bagay sa yo m ap pale avè l li di m konsa ke li ou konnen l ap poze m kesyon l ap mande m sa m fè èske m marye m di l a non M poko marye, ou konnen mwen menm m pa nan bagay, m poko nan bagay konsa pitit, se afè lòt afè m ap jere. Kounya m di l non, e lè sa m mande l tou, kounya m di o, m di e ou menm ou marye? Lè sa l di m wi li marye, men mari l mouri kite l. Konsa tou li di m, li gon bèl ti pitit fi, men pitit tèt zen an, jeneral zen an, e pa sa k enpòtan nan zen an, sè ke li di m mari l mouri kite l, e avèk bon ti lajan, sa vle di l gen ti bagay nan men, nou konprann? Wi banm di w. Enben jan manzè pale a genlè gen bagay. Oh gen bagay monchè. Sa w panse si m ta fè tèt manzè? Oh bon ou konnen e sak objektif la. E Ou vrèman bèl wi. Donk, m panse rezon ki fè nou fè ti rankont sa jodi a la, se pou nou pale de relasyon nou. Donk, m pa panse ke w te panse ke tout ira byen jan nou te kòmanse a. Gen de bagay ke m panse ke nou dwe aranje antre nou, ou pa panse sa? Wi, m panse sa wi. Sa vrèman enpòtan. Paske konnen nan yon relasyon, fòk gen dyalòg. Wi, dyalòg se baz tout relasyon. Si pa gen dyalòg, kòman nou pral fè avanse? Donk gen anpil bagay ke nou dwe korije e ajoute. Ou pa wè l enpòtan? Wi, vrèman enpòtan. Donk, m panse sa va pèmèt nou avanse. E kite, bon, sa va pèmèt ke lanmou nou grandi tou. Ou konprann? Donk, e dyalòg sa yo, m panse ap enpòtan pou nou. Donk, pou n kòmanse, se konsènan jan fason nou konn wè. Ou pa wè l t ap pi bèl si nou ta gon lòt estil de rankont? Donk, lè m wè w plis romans. Ou pa wè se moun k ap gade nou yo tankou yo ap make jan nou ye? Donk, sa bèl anpil menm. E m renmen madanm mwen. Imajine w pou m ap mache avè w, pou yon moun ta di m pa renmen w, èske w pa wè sa? Donk, m panse, bon, nan rankont nou yo, gon jan nou ka jwe sa. Donk, m panse sa pi bèl, pi byen. Epi, konsa n ap avanse. Ou konprann? Donk, m pa panse ke ou pral fache de ti rankont sa, okontrè. De talè a mwen apre. Sa vrèman fè m plezi. Donk, m renmen sa, m renmen lè w souri. Paske, ban m di w yon bagay, lè m bò kote w, m santi m alèz. Waw. M santi m an sekirite. Se bò kote w sèlman pou m ta rete. Anfèt, m vire tout lanati, m bezwen yon bagay pou m konpare w, men m pa jwenn. Waw. Menm flè sa yo. Wè. Menm yo menm pa ka rive rivalize bote w la menm. Se pou sa m ap ofri w li. Mèsi. Waw. Wè, jan w santi bon, yo pa ka rive nan nivo w. Ou jis waw. Mèsi anpil. Rezon sa yo te fè m kontan wè w jodi a. Mèsi. Ebyen pitit, se ti tèt zen sa m t ap ba ou. E m ap kite w ale, epi lè manzè rele m, sa l di m, m ap fè w konnen. Ou tande baz? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. M byen kontan tande wi sè m. Mwen menm tou wi pitit. Ebyen ok. Ou konnen depi m genyen m tou m p ap pa ba ou l. Bon, pa gen pwoblèm cheri doudou, m ale wi. Aprè tande. Ale non cheri. Ebyen ok ma chérie. N ap ale madanm. Dakò. Kèt. M sonje m te pran nimewo telefòn Dani wi. Ebyen se rele li mwen si m ap jwenn fi sa. Ki nimewo sa k ap rele m la a? Alo madanm, kòman w ye? Oh, m anfòm cheri doudou, e ou menm? Ou pa wè m te di w m t ap rele w m pa janm fè sa? Pitit, m te tèlman okipe pitit. Ah, pitit bagay yo anpil. Pitit, ou sonje m te di w fò w vin lakay mwen, ou sonje sa? E pitit, m ap tann ou. Ah wi, m konnen w pa konn zòn nan. Rue Lambert, nimewo 8. Ok madanm. An pa gen pwoblèm non. Ou di m konsa premye baryè m jwenn nan rue Lambert nimewo 8 lè m vire agoch lan. Ebyen pa gen pwoblèm pitit, m ap ateri sou ou, m ap rive sou ou. E pitit, m ap tann ou. Dakò madanm, pa gen pwoblèm. Lè m ap vini m ap fè w konnen. Dakò cheri. Hey! Li resi rele m pou m vini an. Antouka cheri, Lovena baby, a nous deux.